4 bagay k ap fè yon ti fanm panse avè w tout jounen men. Ti mesye, m fin konnen ke isi a se ak mal alfa nan afè men, depi w wè King Love vin a yon bagay baz, m pap ba w manti men, pa gen dout nan sa frè m. Isi a se avèk mal alfa nan afè, nou pa an afè avèk nèg k ap fè tèt ba devan fanm men. Se yon bagay konsa ti mesye. M vin konnen ke se pa sèlman bèl pawòl ki ka ede w ret nan may yon ti fanm men. Ou konprann, gon seri de teknik, gon seri de metòd ou sipoze konnen k ap fè yow, yon ti fanm pa ka pase yon moman san l pa panse ansanm avè w frè m. Kesyon bagay se nèg k ap panse a fanm nan. Isi a n pa mele ak sa frè m. Se fanm nou just fè panse avè n men. Byen rapid n ap di w, si w gen kesyon se kontinye poze nan kòmantè m ap reponn nou chak youn apre lòt men. Epi si n gen bagay sekrè n vle di m Instagram nan byen rèd men kontinye DM mwen sou Instagram menm jan an m ap reponn nou chak youn apre lòt. Epi san pale anpil ann ale byen rapid. Tande ti mesye, nou pa ka ap pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la men. Just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon videyo men. Ou fè l, ebyen w valide wi frè m. San ke nou pap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ok, ann avanse. Premye bagay pou w fè baz se just defye fanm nan man, ou konprann? Paske w ap dyaloge a yon ti fanm ou kòmanse abitye ansanm avè l deja, se si ke fanm nan pral rive nan yon pozisyon li pral teste w man, li pral pase w yon seri de tès pou l wè nan ki nivo ke ou menm ou se yon nèg ki si de tèt ou. Lè konsa l ap poze yon seri de kesyon l te poze w deja, l ap poze yon seri de kesyon biza, ou konprann, l ap pran pòz li bliye sa l te di w, oubyen l ap pran pòz li bliye sa w te di l, yon bagay konsa, l ap fè yon seri de jwèt ki pa jwèt ansanm avè w, frè. E nan yon sitiyasyon konsa, man, ou menm se just fè silans. Pa ka tout kesyon fanm nan poze w, fò w jwenn yon repons pou ba li, ou toujou ap chèche yon repons pou al bay fanm nan yon bèl repons. Yow, pa gen bagay konsa, frè m. Gen de bagay yon fanm fin di w, man, sa pa mande repons, frè m. Se silans pou w fè, baz, ou konprann? Oubyen w just chanje sijè a, di l laisse tomber, di l w ap okipe l, ou ka just di l w ap bay manti, Bondye ap pini w, wi, yon bagay konsa, oubyen w ka di l, sa w gen w bay blag konsa ou menm tifi sa? Konsa l ap panse avè w san rete koz ou diferan de lòt nèg li abitye yo, man, ou konprann, yon seri de nèg k ap swiv li, yon seri de nèg. Pa mande si fanm sa li menm se yon fanm ki bèl fanm ankò, baz, ki chaje nèg k ap di l bèl. Yow, lè w fè yon bagay konsa, l ap panse avè w pi rèd, man. Nimewo 2, ou se just takine fanm nan, man. Gen yon pakèt nèg deyò a ki toujou ap met fanm nan pyedestal kòmsi nan yon degre ki siperyè pa rapò avè yo, oubyen ki pè di fi a yon seri de bagay jis pou yo pa deranje l. Yow, m p ap ba w manti baz. Depi w gen sa nan may ou, man, ou echwe oubyen ou kawo baz. Ou konprann, man? Fòk ou chanje mantalite sa. Konsidere tout fanm menm jan pou takine fanm nan, sitou medam rezo sosyal yo, medam Instagram yo, m p ap ba w manti baz, fanm sa yo gade yo santi yo pi wo pase tout bagay avèk pil nèg sa yo k ap kòmante anba pòs yo. Fò w gen kapasite pou fawouche fanm nan man, pou pase l nan jwèt. Lòske l di yon bagay byen serye la, ou just pase l nan blag, ou fè blag ansanm avè l. Konprann, ba l yon seri de ti surnom ki biza tankou gwo fonteng, ti tèt, ti zòrèy, epi pa fè sa twòp man. Si l rive nan yon pozisyon ou wè l fache, ou wè l pa kontan pa rapò a sa man, just poze w, just di l, ah, ou pa konn jwe yon bagay konsa, epi fè silans man. Yow, m p ap ba w manti baz, fanm sa ap domine avè w tout kote l pase man. Tèlman fanm sa gade, l ap wè w diferan de yon seri de nèg ki abitye pale avè l, k ap chouchoute l, k ap dolote l, k ap tololo l man. Yow, ou pa nan tout bagay sa frè m. Konprann, se ou menm li pral mete nan yon pozisyon ki apa nan may li. Konprann? Twazyèmman, fòk ou misterye baz. Konprann? Fò w ka kreye mistè. Konprann? Sispann di fanm nan tout sa w ap regle, man. Konprann? Sispann toujou disponib depi l kòmsi rele w, li jwenn ou, yon bagay konsa, oubyen ou toujou prè pou pale ansanm avè l, ou toujou disponib. Gade, w ap fè yon seri de sakrifis. Yow, pafwa fòk ou kreye mistè la, man. Ou konprann, baz? Ou ka just pa fin pase yon jounen la, te ekri w pa t reponn, epi lè w rantre nan yon sware, ou just lage yon mesaj konsa nan kòlèt li, ou ka di l, Babe, jounen an te anfòm pou mwen. M te jere tout bagay, m te jere yon pakèt bagay pandan jounen an. E m espere jounen an te byen pase pou ou tou. Ou konnen m fatige anpil. M swete w pase bòn nwi, ma belle. Epi w voye mesaj la ba l, ou fini, man. Ou pa just di l sa w t ap regle. Pa di l anyen, man. Konprann? Ekri l yon mesaj konsa epi ou pa menm bezwen care de repons li pral ba ou. Si l reponn, li reponn. Li pa reponn tou zafè l, whatever, jan sa te ye a baz. M p ap ba w manti, man. Yow, konsiderasyon sa l pral gen pou ou ap vin espesyal, man. Katriyèmman, ki se dènye a pou n fini baz, fòk ou enprevizib. Konprann, lòske w ap rele fanm nan oubyen w ap ekri l pafwa, fòk li pa atann ke w t ap fè sa, man. Epi lè w pral di l yon bagay, fòk li pa atann de kisa w ta pral di l. Ou pa konprann, nou pa ka ou toujou gon woutin a fanm nan, l konnen depi tèl lè rive w ap rele l, men depi tèl lè rive w ap ekri l. Ou ka toujou kreye yon abitid ansanm avè l, men toujou eseye kreye mistè pou fè l, si l te panse w ta pral fè tèl bagay, ou just fè yon bagay ki diferan, man. Toujou eseye fè yon seri de bagay ki diferan, baz. Pafwa lè l panse w pral di l bonjou, kòman w ye, bagay sa yo, ou menm ou just di l yon bagay ou fè m pa renmen ditou non. Se si ke manzè pral wè kèt, kòman w fè ekri l yon mesaj dwòl konsa nan sans san ke w pa menm di l bonjou oubyen bonswa, kòman l ye, bagay sa yo. Konprann, lè sa l pral di kèt, ou diferan de nèg l abitye yo, man. Epi konsa lè l mande w, ou ka just di l nenpòt bagay ou vle, man. Konprann, ou ka just di l li ret nan may ou pandan jounen an, oubyen l ap monte desann nan may ou, yon bagay konsa. Met may, man. Mesye, m pa vle al twò long a videyo sa, man. Si n enterese avèk lòt bagay toujou, lòt eleman enpòtan k ap fè yon ti fanm domine ansanm avè w tout jounen, man, tout kote l ye, just fè n konnen nan kòmantè yo, n ap kwaze a la pwochèn. Tchaw!